M ap salye tout kad e fonksyonè ministè edikasyon an, tout reprezantan laprès, medam, mesye, m salye tou firm achitekti la, m salye Willy, yon moun ke m konnen depi lè m t ap etidye achitekti, m vle salye ou, m apresye anpil prezantasyon ou fè la, e m salye savwafè ou. Mèsi. Sa fè prè de katran ke m te pase nan ministè edikasyon nasyonal pou m te viv yon bagay ke m p ap janm bliye nan vi m. De moun ki aksepte vin travay nan yon kondisyon osi atwòs. M te pase pou m fè yon vizit, malgre m se travayè, malgre tout moun konnen lè m met bòt mwen nan pye m anyen pa ka kenbe m. Tout moun konnen m se nèg ki mache sot Okap al Plèn di Nò, mache de midi, de 11 è di maten a 8 è di swa san rete nan solèy cho. M pa kwè gen anyen ki konparab a sa anplwaye ministè edikasyon nasyonal yo pran. M antre nan yon ministè kote ke anba yon tant, ou gen enpresyon tant lan konvèti chalè solèy lan an dife menm. Epi moun yo reponn prezan tou lè jou, yo kontinye al travay. Mwen menm ki te pase yon ti moman, m p ap ban nou manti, m pa t santi kouraj m te rete. Tèlman l te rèd. Se yon jan pou m di nou ke m apresye anpil efò, sakrifis ke nou fè pou nou kontinye ranfòse sistèm edikatif nou, ranfòse ministè a. M menm santi m jennen ke a dat, ministè a poko rekonstwi. Paske m te di nou, nou pral fè yon efò. Donk m ka di l m santi m jennen. Men rezon k fè m pa santi m koupab la, se paske nou konnen ke menm lè ministè a potko konstwi, m pa t chwazi fè de bagay ki pa t enpòtan pa rapò a sa n t ap andire a. Nou te chwazi retire moun nan tant, anba tant. Nou te chwazi retire timoun yo nan lari, voye yo lekòl. Men se pa bliye nou te bliye ke nou menm nou t ap soufri. Nou pa bliye sa. Se nan sans sa ke nou te kòmanse konstwi kèlke ministè. Ministè enteryè, ki enpòtan paske sètènman nou konn wòl ministè sa. L ap jere tout kolektivite atravè tout peyi a. Nou konn kantite direksyon k anba li. Nou te kòmanse konstwi ministè komès ki gen enpòtans pou nou ka favorize travay tou. Nou potko janm atake ministè sa, se pa pa mank denpòtans. Se paske nou te atake refòm nan deja, men nou pa t ka fè tout bagay nan edikasyon sèlman. Paske nou tout konnen ke Leta envesti deja nan voye timoun yo lekòl. Leta envesti deja nan sektè a, nan voye timoun yo lekòl, nan transpò gratis. Leta envesti nan reyamenaje lekòl, Leta envesti nan konstwi lekòl, Leta envesti nan sant pwofesyonèl, sant fòmasyon pwofesyonèl, Leta envesti nan akonpaye inivèsitè yo, tou sa nan sektè edikatif la. Se pratikman, m pa di ke nou reyisi nan tout sa m sot di la yo non. Men nou te atake pwoblèm yo deja. Rezilta yo gen la poko la, men tout moun konnen n atake pwoblèm sa yo. Donk petèt ke olye nou te mete tout fòs nou nan edikasyon, nou te oblije pran an kont ayewopò a ki pa t an eta. Nou te oblije pran an kont ranfòseman lapolis la. Nou te oblije pran an kont afè fòs de defans nou pou nou mete sou pye pou nou evite yon parèy katastwòf ankò. Oudimwen pou nou gen mwens pèn, pou nou ka reyaji mye. Men se pou m di nou ke nou konn travay la anpil, gen anpil bagay ke dèfwa nou pa menm gentan manyen pandan manda a, manda a twò kout. Men m sèten ke nou make pasaj nou nan sèten domèn. tankou nan edikasyon an. Jodi a, m pa kwè yon Leta ka monte, yon nouvo gouvènman monte epi l di l pa dakò lekòl gratis la ankò. Sa fini. Kwè ke lekòl gratis la, nou ka di l gen dè enpèfeksyon. Nou ka di li poko sa nou vle l ye a. Men li la pou l rete, nou sou wout la nèt. Pandan manda m nan tou, nou regilarize kondisyon dè pwofesè t ap travay, moun ki pa t ap touche. Nou fè anpil efò. Pandan manda m nan, nou modènize kèlke lekòl ki pou vin dè zekòl modèl. Kounye a, ou ka gen kontwòl sou prezans yon pwofesè nan sal de klas. M ap tande achitèk la k ap di ke ministè a dwe nan yon nivo kote ke li ka sèvi ak tout teknoloji yo. Pa ministè a sèlman, lekòl yo tou. E nou kòmanse fè l nan 2 dènye lise ke nou inogire yo. Se pou m di nou ke nou fè kèk efò. Nou fè efò. Nou regrèt ke batiman an te pran tan, ankò yon fwa. Men m ap di nou mèsi pou kouraj nou. M ap salye 11 moun ki te mouri yo, paske m kwè se direktè a ke m pa t salye. DG m salye w, tande papi. M kwè direktè a ki t ap esplike ke 11 moun ki mouri yo, sa gentan montre ke se te dè travayè yo te ye. Tout moun konnen nan Leta, depi 2 zè edmi, gen defwa moun ale 3 zè, 3 zè edmi, bon menm 4 è, 4 è edmi. Ou konprann? Met anpil lè sou nou, m ba nou overtime. Men lè w byen gade, an jeneral nan Leta, moun ale byen bonè. Tout moun sa yo ke n pèdi la, m salye memwa yo, m salye fanmi yo. Pou moun ap travay nan Leta, ou te la toujou a 5 è mwen, ou se yon bon responsab, ou se yon moun ki gen sans responsabilite, ki t ap fè travay yo, nou salye yo. M ap pwofite de jounen jodi a, piske menm lè sa k reyini nou la a patikilyèman se konstriksyon ministè a, men jodi a tou se 12 janvye, m ap pwofite raple tout moun, paske m sot fè yon eksperyans la ke petèt pa gen anpil moun ki gen chans viv li, 5 an, 5 an prezidan, epi m reyalize ke sa k rann politik la pi difisil ann Ayiti, se ke souvan, se paske pèsonn p ap panse peyi, tout moun ap panse enterè pèsonèl, tout moun ap panse lit pou pouvwa, tout moun ap panse privilèj, avantaj. Anpil moun di l la, batiman enpòtan, batiman enpòtan, men si se menm espri a k antre anndan batiman an, nou p ap santi diferans lan. N ap travay nan è kondisyone, n ap alèz sou yon bèl chèz, men an tèm de rezilta, n ap rete menm kote a. Nan sans sa a, m mande nou pou moun k ap tande m, k ap gade m, m mande nou pou jounen jodi a sèvi nou de yon jounen de refleksyon, pou ke olye souvan n ap plenyen, n ap di peyi pa bon, pou nou fè yon bak a tèt nou, pou nou mande kijan nou ye nou menm, èske nou bon? Èske nou bon? Èske n ap byen reflechi? Èske lè n ap jete fatra nan lari a konsa, apre sa pou di Leta pa ranmase l la, èske w pa t ka fè yon lòt bagay a fatra a? Anvan w di ke Leta a fèb, sa pèmèt ou bati yon kay nan yon ravin, panse a pitit ou ki pral viv nan kay la avè w. Souvan dè dlo desann epi w tande nou pèdi moun nan inondasyon, men dèfwa se nou menm de pa mank de serye nou tou k al bati nenpòt ki kote. Epi apre sa, se Leta ki responsab. Jodi a se yon jounen m panse nou dwe pwofite pou nou fè dè refleksyon, pou nou di ke nou gen anpil bagay pou nou chanje. Paske si n panse se batiman k pral chanje peyi a, nou chire. Batiman an ka bay anviwònman an yon lòt figi. L enpòtan. Men m kwè ke vre chanjman n ap chèche a, se nan nou menm li dwe kòmanse. Rekonstriksyon Dayiti ke nou vle a, se nan nou menm pou l kòmanse. Se pou sa, nou ka di tout bagay sou Martelly, men gen yon bagay pou n note. Depi an kanpay, m t ap pale de edikasyon. Paske m kwè vre rekonstriksyon an, m te di l an kanpay, se rekonstriksyon moun ann Ayiti jodi a. Moun ki ap mennen bagay yo dèfwa se de pa serye. Moun ki wè ke moun sa pa serye, Li menm li pè, li lach, li pè pale. Nou gen tout modèl maladi k ap wonje nou. Tout modèl maladi. Men si n pa fè efò a sou tèt nou, m pa kwè n ap jwenn solisyon n ap chèche a, n ap jwenn rezilta ke n ap chèche a. E nou bezwen rezilta. Paske m ap di nou li ta. Li trè ta. Li pa twò ta. Men li ta. Tout sa k ap rive nou jodi a, se konsekans nou menm. Si nou vle rele se fòt prezidan Martelly, m pa gen pwoblèm. Kiyès prezidan Martelly ye? Youn nan nou. Prezidan Martelly ale, yon lòt nan nou ap monte, menm pwoblèm nan. Donk m kwè ke nan sans sa a, granmoun yo gon yon priz de konsyans pou yo fè. Moun, fò n chanje atitid nou. E lekòl la tou gon travay pou l fè avèk timoun yo. E pou sa, m kwè ke pati lekòl la, li enpòtan. Se pou sa m te enplike m pou nou rekonstwi yon sosyete kote ke gen de moun ki pare, ki gen sans de valè. Nou gen yon jan degre de valè nou tèt anba. Men m pa bliye nan lari a, m leve m wè de jèn, m p ap janm bliye yon swa, m rankontre yon jèn ki te gen 16 an. 16 an, m pa kwè misye lekòl. Men misye te tèlman gen kòb ameriken nan pòch li, ke misye te panse tout moun ki te bò kote l yo se yon pakèt egare yo te ye, paske misye te gen kòb ameriken nan pòch li. Nan kisa misye t ap fè kòb sa a? Yon nèg 16 an, m sipoze te nan dwòg. Men misye te tèlman gen kòb nan pòch li, misye ranse a tout moun, paske l te gen kòb. M panse ke se mal kalkile, se mal konprann. Pandan ke tout moun t ap gade misye pou yo di gad on parvenu petèt. Ou panse poutèt ou gen kòb la epi gad jan w ap gaspiye kòb la. Ou pa menm konprann valè kòb ke w ap pale a la ki fè w panse ke w fò. Lè kòb la fini sa w ap ye, si se kòb ki fè w. Donk m panse degre de valè nou yo tèt anba. M panse devwa sivik nou yo, sans sivik nou yo afebli pa rapò a travay ke petèt lekòl la pa fè ankò. Paske mwen m di m konnen bagay yo degrade nan peyi a, e nan peyi a m ye, tout bagay degrade. Donk nou pa ka vle ke tout bagay ap degrade epi moun ap tann de rezilta de pli zan pli meyè. Pa gen lojik nan sa. Lojik la, se pou ke pou n ap fè mye tout tan epi pou nou jwenn de rezilta meyè. Kesyon di nenpòt kisa sou moun nan. Erezman mwen menm m pa gen pwoblèm sa. Tout moun konnen Michel Martelly te konn rele tèt li Ti Simòn. So, lè yo di yon bagay sou mwen sa pa deranje m. Mwen menm se avèk sa ke m fè kòb mwen, se avèk sa m viv. Donk li pa deranje m. Men m panse ke il y a lieu d'éviter pou chak moun ke yo chwazi pou yo mete nan yon komisyon oubyen nan yon CEP oubyen nan yon pòs, paske politikman moun sa pa gen menm ideyoloji avè w epi pou vle pou detwi l poutèt sa. E pou detwi moun nan, detwi, ou detwi l, ou detwi l nèt! Epi kou moun nan sot nan pòs lan, ou bliye ke w te detwi moun nan, w al ba l lanmen ankò ri avè l. M panse ke fò n chanje bagay sa yo, difamasyon, di nenpòt kisa. M panse ke laprès la, fò l pa ta bay nenpòt kiyès pale. M pa ka di l sa pou l fè non. Men yon moun k ap demonte sosyete a, m panse ke laprès la pa bezwen ba l pale. Paske laprès la se yon direktè dopinyon li ye, e m panse ke l ka jwe yon wòl de lidè tou nan dirije sosyete a, mennen l yon kote. Se pa tout voum se do k ap mennen nou okenn kote. Epi apre sa, bagay ki pi fasil la, sa l lage l sou do Martelly. Bagay ki pi fasil la wi, akize yon moun. Men èske w fè otokritik pa w pou wè ki bò w ye nan tout sa k ap pase a la? M salye pwofesè m Guy Serge, m salye ou. M salye memwa papa w. Wi! M tande moun ap fè ii. Yon gran òm. E m panse m se yon privilejye di fèt ke m te pase nan klas li. Le sieur Pradel Pompilus. Bon bagay. E m swete ke nou gen de pwofesè ki aspire a èt osi gran ke papa w te ye. Dayè m toujou di ke moun ki chwazi metye sa yo se moun ki espesyal. Paske se metye petèt ki petèt pi enpòtan sou tè a, w ap fòme dè jenerasyon, e se metye ke yo mwen apresye, paske si w pran kòb pwofesè touche sèlman, e bagay pou yo ta kouri. Pwofesè te dwe ap kouri, e sa k fè, chak fwa nan konsèy dè minis, epi minis sa a gen yon pwoblèm l ap lage nan lestomak moun. Nou bezwen lajan pou pwofesè, lajan pou pwofesè, nou toujou konprann. Paske nou konsyan ke yo maltrete pwofesè, nou konsyan ke gen moun ki fè yon politik a pwofesè. Se pou sa tou m ap pwofite mande prezidan sena a ki la pou wè kijan 50yèm lejislati a ka fè yon efò pou pase FNE a. FNE a se pa pou Martelly li ye, li rele Fon Nasyonal pou Ledikasyon. Pa gen okenn Martelly nan tit la. Se yon kesyon de jenere fon pou n ka kontinye konstwi lekòl, reamenaje sa k pa an eta yo, peye pwofesè, akonpaye timoun. Oken rapò a Martelly. Nou fè 5 an avèk yon pwojè de lwa nan yon palman ki pa janm vote. Gen tout rezon wi ke yo bay. Men sa pa gen oken rapò avèk Tèt Kale. M pa kwè tout timoun ki lekòl yo, yo san cheve. Se yon afè de demen timoun nan. Sa afè de ouvè pòt pou yon lòt modèl peyi, pou gen yon lòt sosyete. Se de sa n ap pale. Nou ka wè m pa rete sou imèb la nèt, se ankò yon fwa paske imèb la, imèb la pa ka fè nou. Imèb la se yon espas kote nou pral travay mye pou nou fè ladiferans. Men se nan serye nou ke bagay la ap ye. M ap raple nou lè n t ap fè Carifesta, chita premye minis la avèk tèlman de fyète. Nou gen yon diskou an dirèk n ap fè, nou gen 22 peyi k ap swiv nou. Epi pandan moun yo ap pale nan evenman, epi blakawout. Epi lè nou, lè PM nan avè m, nou voye mande kisa k gen dèyè a, Dèlko a pran pàn gaz. 22 peyi ap gade w, epi Dèlko a pran pàn gaz. Men m toujou renmen raple moun yo ke Dèlko a pa pran pàn gaz. Nou pran pàn moun. Nou pa pran pàn gaz. Gen gaz nan tout stasyon nan peyi a, gen gaz sou Channmas la sèlman, gen e nan sou ri Kapwa a gen nenpòt ki 2, 3 stasyon gaz. Sou Lali a gen 2 stasyon gaz. Nou pran pàn moun. Paske moun ki t ap veye Dèlko a pa gen sans responsabilite l ap touche. Se kòmsi se vòlè l ap vòlè. Paske yo peye w ou pa fè travay la. Gon moun k ap veye Dèlko a. Se pou asire w ke w met gaz nan Dèlko a. Ebyen men pwoblèm peyi a. Epi lè yo voye nouvèl bay, se gouvènman ki pa bon. Depi yo te chwazi Kaplim nan, m te konnen sa t ap rive. Pàn gaz. Bon, Mateli prezidan, e nòmal pou gen pàn gaz, pou Dèlko a tonbe. E bagay ki pi fasil la, akize yon lòt moun. Nou pa konnen efò ke o nivo gouvènman sa a nou fè. Se travay mwen, se travay mwen, mwen ki chwazi fè l, m ap fè l, men m renmen pataje enfòmasyon sa avè nou. Premye janvye, premye janvye wi, nou kite Palè Nasyonal a 4 è di maten. Premye janvye. 2 janvye, nou kite Palè Nasyonal a 4 è di maten. N ap travay. Pandan ke nou konnen se pa abitid prezidan an, premye janvye, 2 janvye, 31 desanm, prezidan an e tèt anba l konn ap mache wi. Men, nou gon travay pou n fè, n ap fè l a tout serye nou, pandansetan gen de moun ki pa konn sa n ap fè a, ki pa konprann sa n ap fè a, epi y ap mache di ke n ap fè bagay ki pa sa. Men se yo k ap fè bagay ki pa sa. Poukisa w byen bay manti? Manti a pral mennen w kote. Tou manti pa fon y ap bare w wi. Laprèv yo tèlman bay manti jodi a gen de moun k ap kontinye bay manti. Popilasyon an tande yo, men popilasyon an pa koute yo. Li tande yo. Tout moun renmen sansasyon. Ou branche pou al tande sa yo pral di sou Mateli. Men souvan se moun Mateli pwopoze a pral vote. Oubyen se nan lojik Mateli a yo ka mache, paske e Mateli ki fè vyadik la. E Martelly ki met lekòl gratis la. E sou Martelly kidnaping nan bese anpil. E sou Martelly touris kòmanse tounen nan peyi a. 2 dènye ane sa yo nou fè 500 mil touris anplis de touris nou konn fè yo. 2 dènye ane sa yo sèlman. Se yon kote m prale. M pa benyen di nou jan m santi m bèt lè yo rakonte m ke gen yon bis, yon otobis k ap mennen touris. Nou sot ayewopò, epi nou mete yon otobis n ap mennen touris ale nan rizòt ki fèk fèt la, ansyen Endigo ki rele Decameron. Touris ap antre, vin pote dola pou yo sispann di e mwen k ap vòlè dola yo. Touris ap pote dola. Epi nèg tèlman ap fè tenten, nèg ap bloke otobis touris la, epi y ap make aba Martelly sou otobis touris la. Touris la pa konprann sa k ap pase a. Epi moun yo konprann se Martelly y ap fè mal. Lè w fè touris la pè a, touris la pa vin ankò. E Martelly ou fè pè? Ou fè Martelly yon bagay? Oh. Martelly se yon atis entènasyonal wi. Lè sou anbago ba yo pat bon, m ale m fè le tour du monde, m fè rèk kòb m an dola epi m antre chak semèn. Lè bagay la pa bon Ayiti, Martelly pral frape an Chin, m pale chinwa hing hong chi ka ma yi. Donk lè w fè yon touris pè, lè w fè yon touris pè paske ou pa renmen Martelly ou fè touris la pè. Epi ou menm k ap fè sa, podyab ou. Petèt se yon 1000 goud yo ba ou. Se sou manje pitit ou w ap krache wi. Ou menm ki fè sa. Se sou manje pitit ou ke w ap krache. Paske se touris la ki non sèlman ap depanse, ap konsome, k ap pote dola, k ap antre nan ekonomi an, k ap konsome bannann nan, tomat la, leti a k ap fèt bò isi a, ki pèmèt ke yo voye pitit, moun sa yo voye pitit yo lekòl. Se touris sa a k ap repati, ki pral esplike aletranje, o, o, sa yo di sou Ayiti a e pa vre non. Ayiti se yon bon ti bagay pou lòt touris ap vini, pou peyi w la reprann. Donk lè w rete, w ap fè touris la pè a, ou bloke yon bis nan lari a pou w ekri aba Martelly sou li. Sa w fè? Esplike m sa w fè a. I don't understand. Epi w panse ke ou fè Martelly fremi. Ou fè Martelly antre nan li menm, pran wotè, gade, di podyab ou, fò l reflechi plis pou ou toujou. Paske se konprann ou pa konprann. Ou pa konprann. E si ou pa konprann sa, gen anpil lòt bagay ou pa konprann. Donk nou menm fò n pi serye toujou o nivo de leta a. Paske ka grav. Moun ki fè sa pa gen 5 an, li pa gen 10 an. Se omwen de jèn gason oubyen ankò moun ki gen 30, 40 an. Si se konsa popilasyon ap panse, gen pwoblèm. Erezman se pa popilasyon ki panse konsa. Erezman se de moun ke yo peye, kèlke moun k ap fè dezòd. Men la ankò, m ap mande pou moun ki pa kwè nan lojik sa pou nou reyaji. Pale a moun sou katye lakay nou, lè nou wè vagabon k ap fè sa, pale avè yo. Di yo se pa bon jan. Ou pa renmen Martelly, nan pwochen eleksyon al sanksyone Martelly. Ou mèt sanksyone Martelly, paske Martelly p ap fè koken pou l bon ankò. Nou pa kwè nan koken. Nou kwè nan fòs nou, nou konn goumen. Nou p ap elimine w, ou enpè. Ou p ap disparèt. Nou p ap tiye w. Nou p ap tiye pitit ou. Yo p ap jwenn li sou pil fatra. Nou pa konsa. Nou pa konsa. Nou gen dwa deside nou pral fè kanaval nou. Nou al pale afè pa nou. Pou n sèvi a menm mikwo ke w te sèvi pou te fè difamasyon, nou pral fè pa nou an nan mikwo tou, se libète de la presse, li pa ka pou ou sèlman, fò l pou mwen tou. Zam egal. Epi nou pral wè kiyès ki pi towo. Dayè, tout moun wè sa, m pa goumen a moun pandan ke m prezidan. Pandan m prezidan, e bak m fè sèlman. M anbreye sou bak. Anbreye sou bak, pa paske m pè, pa paske m vle fè moun plezi, paske m kwè ke kòm prezidan, m gen pou responsabilite pou m pran desizyon ki fè tout moun plezi, pou ke nou ka met tout moun an konfyans pou n avanse ansanm. Donk, m swete ke 12 janvye sa a se yon jou ki pou fè n retwouve espri 12 janvye 2010 la, paske nan jou an menm nou te jwenn yon solidarite san parèy, kote ou te gen a di Ayisyen kraze siman a dan yo, a zong yo, pou yo sove frè yo. Epi jodi a, m gen enpresyon nou bliye. Ann pa fè bagay pou Bondye fè n sonje ankò. Ann al dwat, ann al sou wout senserite a, wout pataj la, wout lanmou an, wout tèt ansanm nan. E sa k fè m prezidan, wi. Tout moun konnen m te konn ap di betiz, fè de bagay ki pa sa. Men m te gen yon wout m te konn fè, wout tèt ansanm, wout pataj, wouj, amou, wouj, e pataje, e sipòte, ede. E li menm ki mete m sou wout kote m ye a. E se li menm ki fè m parèt envensib la tou, wi. Tout moun wè yo pa ka manyen m nan. E paske m chaje bonte lakay mwen. M gon blende otou de mwen la. Pou nèg jere m, fò w leve trè bonè. Pou nèg jere m, fò w kwè nan yon bagay ki pi fò ke sa m kwè ladann nan. Se sa k fè m toujou di m pa pè anyen. Anyen pa rive m anlè yo. Pè mouri, pè moun, m pa pè bagay konsa menm. M pa pè bagay pyès. Nou tout ka menm jan, fò n kwè nan de bagay. Se petèt pi gwo pwoblèm ki gen avèk opozisyon k la jodi a, yo pa jwenn bout mwen. Se paske m kwè nan sa m kwè a, m pa kwè nan moun k ap fè m pè, m pa kwè nan moun ki di y ap jete m, m pa kwè nan moun ki di m p ap fin manda a, m kwè nan sa m vin fè a, m kwè nan moun ki voye m fè l la e m kwè ke m ap fè l, epi sa k pa kontan anbake. Gwo jodi 12 janvye a. M gon bagay m vin fè, m ap fè l. M ap fè l epi m prale. Donk, nou pa bezwen eseye dekouraje m. Sètènman, nou fè m pèdi tan. Pa egzanp, gade de kisa m ap pale. Nou gen kèlke jou PM nan avè m se plenyen n ap plenyen, paske yo fè nou pale de eleksyon de 6 è di maten a 6 è di maten, san dòmi 24 sou 24. Pandan ke lapli pa tonbe depi 5 mwa e sezon pluviöz lan poko ap rive, gen yon pwoblèm sechrès ki pral rive sou nou. Gon pwoblèm sechrès serye kote pral gen pwoblèm grangou. Epi nou oblije tèlman n ap pare kou. Paske nèg yo fò nan kou anpil. Sitou kou pou kraze, kou pou eleksyon pa fèt, kou pou bloke eleksyon. Nèg yo se ekspè an kou. E sèl koudeta m wè ki poko mache. Men nèg yo fè tout kou pou anpeche gouvènman an travay. Gen de pwoblèm serye pou n regle. Pwoblèm sechrès la se yon pwoblèm li ye. Grangou, travay. Gen de bagay senp ke n vle fè, nou pa gen tan pou n pale sou yo. Afè, ki jan yo di sa an franse, 3 chif yo, 3, pou moun travay de 6 è a 3 zè, 3 zè, 8 è, 8 è, 3, 3, 3, 3, 3 chif, e chif yo di an franse tou an kreyòl? 3, 3 vakasyon. Menm jan a lekòl yo, 3 vakasyon. Bagay sa yo fò n kòmanse pale de yo, paske gen de moun, gen de konpayi, petèt ou p ap ka travay 3 vakasyon nan yon chan bannann petèt. Wi, petèt lapli ap tonbe, bagay, fò w tann bannann nan pa ka pouse pi vit ke l ka pouse. Men pa egzanp, nan yon faktori, nan yon faktori, ou ka travay 3 vakasyon nan yon faktori. Moun ki vin lematen an fè soutyen, apremidi fè kilòt. Moun ki vin aswè a fè chapo. De kontra diferan. Men bagay sa yo, fò n ka pale de yo, paske tout moun ap plenyen travay, tout moun gen pwoblèm lajan. Fò n ka pale de yo. Men gon ekip ki kenbe w sou afè de tout tan se kou w ap pare. Tout tan w ap pare kou. Alò nan enterè kiyès ke yo fè w travay konsa? Paske ou menm y ap fè travay konsa, ou gentan prezidan. Martelly, 56èm prezidan de la Repiblik. ke nou fè Kaplim, ki mal ke nou fè m? Fè peyi a pa benefisye. Men ou pa ka soti ladan l. Ou pa ka fè Michel Martelly anyen. Ou kapab nan istwa Dayiti ajoute ke Andris Riché te kenbe rèd avè l, misye kenbe tou bagay. Ou ka pale. E, prezidan, asseyez-vous. Prezidan, m salye w wi, papa.